Tout bagay se yon kritik. Nan epòk lè lekòl te gen nen nan figi l, nan mitan lane 60 yo konsa, nan epòk kote nou te konn sa k te rele pwofesè tout bon, nou pa pale de yon seri de chalatan ki te pote non pwofesè non, pou y ap defann yon plat manje non. Nous voulons parler de ces professeurs en lettres majuscules, des femmes et des hommes, eh bien, qui ont leur nom encore gravé dans la galerie des Démosthènes de l'éloquence, des reines et des rois du beau langage, des femmes et des hommes de la bouche desquels il ne sortait que des images fleuries. De bonne mémoire, nou ka site kèk ladan yo, se te Lucienne Rameau Leroy, Simone Montas, Maître Toto, Maître Arountino, Haydée Poncius, Marcel Noël, Maître Joachim, Maître Adrien, Maître Ben, Maître Antalcidas Murat, Maître Gerson Alexis, Anthony Dagry, Joseph Désir, Hancy Derose, Frantz Leroy, Maître Ferdinand, Maître Rémy Zamor, que sais-je. Youn ladan yo, se te Mèt Bijou, pwofesè laten e grèk o lise Anténor Firmin. Mèt Bijou sa a te nèg Tigwav. Depi vandredi fè sa l met tèt li deyò, ebyen, se konsa sitou nan samdi maten, ou gen pou w jwenn li, sètadi Mèt Bijou, sou zèl yon kamyon ki abitye fè Tigwav Pòtoprens. Kamyon sa a te ekri Manman Mari. Sepandan, lendi maten, pipirit chantan, li te gentan retounen a fè pwent tèt li kouri pwente kò l nan lise a ak yon rès kleren bò tèt li. Yon gwo lendi maten, nan lane 68, 69 yo, men Mèt Bijou ki parèt nan lise a, ebyen pou l fè yon kou laten. Antan l bay klas la do, gen yon elèv nan ban dèyè a, ou konnen, lise lontan, depi w chita nan ban dèyè a, m pa menm di w, nèg k ap voye boulèt, nèg fin wè mò. Ebyen, nèg la kareman, li rete tou dousman, li di, Pekilye! Woy! Sa w tande a, Mèt Bijou fache, fè move san l, fè kòlè paske Pekilye sa a, se ti non nou te konn bay Mèt Bijou nan lise a. Ebyen, kòm woulibè, kòm tafyatè, se sa Pekilye a te vle di pou nou. E l te konn sa tou. A notre grand étonnement, li pa voye pèsonn nan Sansora al pran kou Tigwav. Li annik ekri sou tablo a, an laten wi, Non sine critica vita est quasi mortis imago, epi l siyen anba l. Sa vle di, sans la critique, la vie paraît comme une image de la mort. Wi, tout bagay se yon kritik. Si yon moun ta dwe okipe pechèd latè de bwa pandye k ap kritike l, chak fwa pou l ta met tèt li nan kabann, enben pou l ta kole de pòpyè li, se sèlman sèkèy pou l ta reve, oubyen rete nan yon kwen san pale. Tout bagay se yon kritik. Ou di yon moun bonjou, ou ta menm rive bliye di lòt la, se yon kritik. Laj ap grenpe moute sou tèt ou, w ap rele sou kò w, enben pase ti krèm, met bon ti pafen, fè ti kò w santi bon, yo rele w granmoun òfelin devègondèz. Kite figi w an neglijans, li kòmanse plise, yo rele w dara ti kòn siye, talon kikit. Zòrèy ou long, yo rele w lapen. Zòrèy ou kout, yo rele w nèg nwè ti zòrèy anraje. Figi w won, yo rele w machwè chat. Enben, li long, yo rele w machwè kabrit. Ti po w klè, enben, yo rele w kribich chode, ravèt blanch. Po w lanvè. Ti po w limon ti an nwa, enben, yo rele w dèyè chodyè chabon dife. Ou kout, yo rele w ti rasi, ti boutèy malta, ti sitwon, ti bougon mayi. Ou wo, yo rele w janm de bwa, bwa pi wo. Ou chache yon pòv malere, malerèz, enben pou wè si w ta kolabore avè li, enben chache lavi, enben yo di w demen pa fri. Ou chache yon moun ki gon ti mwale mye pase w, yo rele w visye, renmen kras. Ou bèl, yo rele w bèl flè san zodè. Ou lèd, yo rele w makak pantal, sèt peche kapito. W ap pale franse, yo, anfèt, yo di w w ap fè enteresan ti pedan. W ap pale kreyòl, yo rele w djòl sirèt, nèg sòt. Enben, moun nan gwo, yo rele l patati bonbonfle. Li mèg tankou mwen menm k ap pale la a, yo rele l aransò nan sewòm, eskelèt vivan, bwa bale. Ou fè jefò pou achte yon ti machin ki reprezantab, yo rele w arivis, fè wè pa dire. Ou ret nan wòl ou, enben, ou pa nan fè gran panpan, mennen ti vi w jan w kapab, woule ti bon konta w. Yo rele w sankoutcha, salòp, enben w ap fè ekonomi bout chandèl. Ou konn danse, yo rele w tchoul kafe. Ou pa konn leve pye w, yo rele w de grenn gòch pak anba, nèg mòn. W ap voye je sou mari w, sou madanm ou, yo di w jalouzi, enben ap fè w mèg nan tèt. Ou mèt lage pye moun nan, ebyen yo rele w fizeme kasyon kòk pou po, enben mawozo, oubyen yo di w ou gen lòt nonm oubyen ou gen lòt fanm. Ou renmen ak yon jèn moun parèy ou, yo di w al pran ti nedjè, ti pisannit. Ou pran yon moun ki gon ti lay pase w, enben yo di w w ap fè granmoun e tatat bave sou ou, granmoun latranblad. Mesye yo tèlman mètdam deyò a menm anndan legliz, enben chaje ak bakoulou. W ap ranje kò w, rete veyatif, epi pou w pa pran gòl a men, yo di w lè w rete triye gason, doub sis ap mouri nan men w, oubyen ou gen pou kwafe Sent Katrin. Gason tèlman vin ra, w ap rele sou kò w, mete w anfèt yon ti jan, enben pou twò ta pa fè dekabès sou ou, yo fè w konnen w pi cho pase leve danse. Ebyen, sa w ap chache a, ou gen pou w jwenn kou yeni w ap rete. Oubyen yo di w ou pi cho, enben pase poul, enben k ap chache nich pou l ponn. Ou gen anpil zanmi fi, yo di w ou renmen jipon, ou se kòk di vilaj. Ou pa gen ditou, yo rele w gason makomè, kannannan, jak mabwa. Ou manje anpil, yo rele w gouman, aloufè. Ou pa manje anpil, yo rele w trip kòde, oubyen w ap fè laptit bouch. Ou gen tay fen, yo rele w gen ren gèp. Tay ou gwo, yo rele w anba ase plas. Ou renmen benyen, yo mande w si w konprann w ap vin blan. Ou pa renmen benyen, yo rele w malpwòp, sangwen, pa fè kras. Ou fè respè w, ou pa nan zanmitay komeray, yo rele w pretansye aristokrat. Ou fè ak tout moun, yo rele w sou moun, oubyen yo di w ou frekan pase grenn karang alman. Ou rive yon kote, enben, w ap swiv, ou pa pale, yo mande w si chat pran lang ou. Ou pale pou fè lapati mache, yo rele w pèpèt mayi, oubyen yo rele w madan Sara. Pye w kout, yo rele w ti bòt. Pye w long, yo rele w koralen, zaviwon kannòt. Ou kite cheve nan tèt ou, yo rele w matla payas. Enben, tèt ou chòv, yo di w ap bay kòfè piyay. Pitit ou ap travay byen lekòl, lapopilas di, a sa pa sennesòv. Enben, l ap grennen jilbrèt lekòl, enben, mache kalbende, yo di se bon, yo te wè sa pou li. Ou renmen kouche, yo rele w parese, se ze genlè kraze nan vant ou. Ou renmen kanpe, enben, yo mande w, èske ou vle touche ak syèl la? Ou gen kè sansib, pa konsekan ou ka kriye fasil, yo rele w rizyèz, machann lèt anba ti vant. Ou pa kriye fasil, yo rele w kè di, kè lisifè. Bon, mezanmi, kisa pou n fè? Si n ta pran chita kalkile kouman lèzòm ka kritike, anfen, ka kritike nou menm, 4 sezon pa t ap sifi pou nou. E se sa, anfèt, y ap kontinye fè pou tout lavi yo. Tout jan w ye, tout sa w fè se yon kritik. Ebyen, bouche yo pou yo. Kite yo pale. Ala, nou pa ka koud bouch yo. Nan ka sa a, ebyen, piske tout bagay se yon kritik, ebyen, zanmi mwen, ebyen, kite yo kritike. Le chien aboie, la caravane passe. Yon sèl bagay, sonje pawòl sa a mèt Bijou, gwo lendi maten nan lise Anténor Firmin te ekri sou tablo a. Anfèt, lè l te di konsa, an laten, Non sine critica vita est quasi mortis imago, Sans la critique, la vie paraît comme une image de la mort. Point final. Vous écoutez Radio Télé Boston dans son émission de prédilection Nouvel Horizon avec le capitaine Gary Zizi, bien sûr. En fait, avec les membres de son équipage, parmi lesquels votre serviteur Jean-Claude Charlet dans son éditorial du jour, Non sine critica vita est quasi mortis imago. Sans la critique, la vie paraît comme une image de la mort. Bouche pou yo, kite yo kritike, nou pa ka koud bouch yo, ebyen tout bagay se yon kritik, mezanmi, pa bay tèt nou pwoblèm, kite yo kritike. Vital. Hehehe! Chalmas! Ala kote gen koze papa!